Bonswa tout moun, mwen se Rosie Armand. Jodi a nou pral pale de Gold Cup. Nou pral wè istorisite, chanjman ki konn genyen, yon lide sou palmarès ak kèk detay sou edisyon 2025 lan ki se nòmalman 18èm edisyon du nouveau nom Gold Cup. Gold Cup se yon konpetisyon ke CONCACAF kreye. Konpetisyon sa konsène seleksyon Amerik di Nò, Amerik Santral ak Karayib. Se yon konpetisyon ki fonde an 1963. Avan se te Championnat de la CONCACAF. An 1991, sa pral chanje avèk non Gold Cup lan. Konpetisyon sa k ap jwe ak 16 ekip jounen jodi a evolye avèk tan. Nan lane 1963, konpetisyon sa te genyen 9 ekip. Te genyen 6 nan peryòd soti 65 a 81, 9 an 85 e 5 an 89. Konpetisyon sa tou li te genyen 8 ekip an 91 ak 93, 9 nan lane 1996 e 10 nan lane 1998. Konpetisyon sa pral dewoule ak 12 ekip pandan peryòd soti de 2000 a 2017 e konpetisyon sa pral genyen 16 ekip apati de 2019. Gold Cup lan ki konsène ekip nan Amerik di Nò, Amerik Santral ak Karayib toujou konn gen lòt ekip patisipe nan konpetisyon sa. Tankou Brezil ki se te premye ekip etranje ki patisipe nan li nan lane 1996, gen Kolonbi, Pewou, Ekwatè, Kore di Sid, Afrik di Sid e Katar ki patisipe sou 2 dènye edisyon yo e Arabi Sawoudit ki pral patisipe nan edisyon 2025 lan. De 1973 a 1989, faz final konpetisyon sa pral sèvi kalifikasyon pou koup di mond e se la seleksyon ayisyèn de foutbòl lan pral kalifye pou koup di mond 1974 piske yo se te ganyan konpetisyon sa. Sa pral chanje an 1991 avèk chanjman ki pral genyen sou non Gold Cup. Gold Cup pral detache l de kesyon eliminatwa pou koup di mond. De 91 a 2017, Etazini, Meksik, Kanada se ekip ki toujou kalifye dofis. E an 2019, sa pral chanje piske Ligue des Nations de la CONCACAF pral sèvi eliminatwa pou Gold Cup la. Kijan sa fèt? 2 premye nan 4 gwoup nan Lig A yo pral kalifye dirèkteman. Premye nan chak gwoup nan Lig B yo e yo pral pran 4 lòt ekip yo nan yon faz eliminatwa avèk twazyèm ekip nan Lig A yo, dezyèm nan Lig B yo e premye nan Lig C yo. Sètèn fwa tou, yo konn pran dè envite pou yo pran 4 lòt ekip ki pral patisipe nan Gold Cup yo. An 2015, Kanada pral ko-òganize konpetisyon sa pou la premyè fwa. 2019, Kosta Rika ak Jamayik te patisipe nan ko-òganizasyon Gold Cup lan e se te premye fwa Amerik Santral ak Karayib te òganize Gold Cup. Kèk lòt chanjman ki konn genyen nan Gold Cup. Nan lane 1996, Gold Cup lan olye li te òganize nan peryòd ete, Gold Cup te òganize an ivè. Lè sa te gen patisipasyon Brezil pou premye fwa kòm ekip ki soti nan konfederasyon etranje. Dènye edisyon Gold Cup se te nan lane 2023 e Meksik se ekip ki te ranpòte edisyon sa nan yon final kont Panama, yon viktwa yon grenn gòl a 0. Meksik se ekip ki ranpòte plis Gold Cup, 12 soti nan Championnat de la CONCACAF rive jodi a e 9 soti 91 avèk nouvo non Gold Cup lan. Edisyon 2025 lan se pral 18èm edisyon Gold Cup depi 1991. Li pral dewoule soti 14 jen rive 6 jiyè 2025 nan 14 stad, 11 vil antre Etazini ak Kanada. Meksik se ekip ki pral ouvè konpetisyon sa le 14 jen fas Repiblik Dominikèn. 16 ekip, 4 gwoup de 4 e Ayiti twouve l nan gwoup D a, yon gwoup ki gen Etazini, Trinidad and Tobago e Arabi Sawoudit. Ayiti pral jwe le 15 jen kont Arabi Sawoudit, le 19 jen Trinidad and Tobago e le 22 jen kont Etazini. Final Gold Cup lan pral fèt le 6 jiyè Ozetazini a Houston nan stad Houston Stadium. Vwala se tout sa yo nou te gen pou nou pote pou ou sou Gold Cup. Nou salye Colem Starlonat Petitbeau ki se yon gran defansè lide sa ak tout lòt sipòtè OAWOX Media yo tankou Roca Boutique, Macdou Cocktail, Kerline Pâtisserie, Collège Siloé de Desgranges.